Fòmasyon Varèt atè, top 10 jwè ki rete fidèl avèk yon sèl klèb. Yon sèl klèb. E pa gen lòt semèn, li toujou di a la. Nou tou fè l, nou tou fè l. A se la, gen Francesco Totti, ki pase tout tan l nan Roma, sa te kòmanse nan lane 92, li t al fini nan lane 2017. Ebyen, misye ki jwe plis pase 783 match sou koulè ekip womèn nan. Genyen Paolo Maldini, ebyen, ki te pase anndan ekip milanèz lan. Gwo defansè. Wi, e sa te kòmanse nan lane 85, li te fini 2009. Ebyen, se yon kapitèn istorik pou klèb milanèz lan ki jwe plis pase 900 match. Ebyen, se vrèman yon chif ki, se vrèman yon nonb ki lou, wi. Genyen Ryan Giggs, ebyen, ki ta pral jwe anndan ekip Manchester United lan. Misye se yon Galwa. Misye ki t ap jwe nan lane 90, sa te kòmanse 90 pou l te fini 2014. Ebyen, misye ki ta pral jwe 963 match, ebyen, ki ta pral ranpòte anpil tit avèk ekip Manchester United lan. Gen yon lòt jwè Manchester United ki rele Paul Scholes, ebyen, sa ta pral kòmanse nan lane 93 pou rive 2013, anviwon 20 lane, pa vre? E moun ki fò nan kalkil mantal yo, 93, 2013, 20 lane, e si memwa m pa fè m defo. Ebyen, yo di ke yo konsidere misye kòm youn nan pi gwo milye tèren anglè de tou lè tan. Genyen senkyèm moun nan, se Carlos Puyol, FC Barcelone. Sa te kòmanse nan lane. Di Maria. Wi, sa te kòmanse nan lane 99, ebyen li ta pral fini an 2014. Ebyen, e se yon kapitèn ak gwo defansè nan ekip FC Barcelone nan. Wi, yo menm di se youn nan meyè defansè santral de tou lè tan nan ekip Katalan de foutbòl lan. Sizyèm moun nan, gen Tony Adams ki ta pral jwe anndan ekip Arsenal lan. E sa te kòmanse nan lane 83, ebyen li ta pral fini nan lane 2002, ebyen kapitèn, li se yon lejand nan ekip Gunners d'Arsenal lan. Nimewo 7 lan, gen Jamie Carragher, ebyen Liverpool FC. Sa te kòmanse nan lane 96 pou rive 2013, ebyen misye ki pase. Misye ki jwe pase plis de 700 match sou koulè ekip Liverpool lan, ebyen se vrèman enteresan. Gen Marco Reus, ebyen ki ta pral jwe anndan Borussia Dortmund, ebyen ki ta pral refize anpil gwo òf pou l te kapab rete nan Borussia Dortmund e yo konsidere misye kòm yon lejand anndan klèb almand lan. Genyen Matt Le Tissier, ebyen Matt Le Tissier nan Southampton, ebyen se nevyèm moun nan. Sa te kòmanse 86, ebyen li t al fini an 2002, ebyen yo konsidere misye kòm pi gwo talan ki te chwazi rete nan Southampton alepòk. Epi dizyèm moun nan se Uwe Seeler, Uwe Seeler nan Hambourg SV, sa te kòmanse nan lane 1953, li te al fini nan lane 1972. Ebyen tou a la, yo konsidere misye kòm yon lejand nan peyi Almay, presizeman nan peyi sa ki se Hamburger SV. Ebyen se vrèman enteresan, sa se top 10 jwè ki rete fidèl ak yon sèl klèb. Enfòmasyon pa dòmi, Roodensky.